Hello guys, byenvini sou chanèl Wood Pak BA. Jan m toujou di nan tout videyo m yo, se toujou yon reyèl plezi pou m retwouve nou sou chanèl sa. Mwen trè kontan ankò yon lòt fwa pou m pote yon nouvèl videyo pou nou. Tit videyo jodi a se nou pral fè yon ti deba, nou pral fè yon ti pale de Super Coupe d'Espagne ki te jwe nan Mwayen Oryan, pi presizeman nan peyi Arabi Saoudit, kote Barcelone te rive genyen Super Coupe d'Espagne la sou ekip Real Madrid la 5-2. Kote nou pral fè konnen, nou pral fè yon ti kout istwa de Super Coupe d'Espagne la, nou pral di w kòman Super Coupe d'Espagne la jwe, kòman sa fonksyone. Avan menm ke nou antre danble nan enfòmasyon sa yo, nan ti deba sa yo, nan ti bat bouch sa yo, kominikasyon sa yo nou pral fè, ti pale sa nou pral fè ansanm sou sa ki gen rapò avèk Coupe d'Espagne. Pèmèt mwen di mèsi avèk tout ansyen abòne, tout fans Wood Vibe yo, mèsi pou sipò nou. E nou toujou ap gade videyo nou yo, nou ede nou pataje videyo nou yo, mèsi pou se ke nonb de vi yo ap ogmante anpil, mèsi pou sipò nou, pou kolaborasyon nou avèk chanèl la. E m ap di mèsi tou avèk ou menm ki se premye fwa ou rive sou chanèl sa a, deja mwen swete ou byenveni ou lakay ou, m ap mande ou pou lè ou fin gade videyo sa a, pa kenbe l pou kò w, pataje videyo avèk pwòch ou, sa ap ede nou anpil, epi like videyo a, kite ti kòmantè pou nou, se fason sa ou ka ede nou grandi chanèl la. Ok, jan n te di l deja, nou pral fè yon ti pale de sa ki gen rapò avèk Super Coupe d'Espagne, Super Coupe d'Espagne kote Real Madrid pèdi Super Coupe d'Espagne sa, kote ane 2024 se li ki te genyen sou Barcelone, men ane sa Barcelone tire revanch li. Kote l genyen 5 a 2, nou ka di 5 a 2 a son imilyasyon Barcelone, Barcelone al fè ekip Real Madrid la an Arabi Saoudit. Dabò pou chanpyona sa fèt, kòman l fèt, se 4 ekip, se 4 ekip ki fè, ke Federasyon Foutbòl Espanyòl la chwazi ki pou jwe chanpyona sa. Dabò, kòman Super Coupe d'Espagne la jwe? Super Coupe d'Espagne la, se 2 ekip ki fini an premye, dezyèm pozisyon, epi 2 finalis Coupe del Rey la. Coupe del Rey la, se ekip ki 2 finalis yo. Wi, se Mallorca ansanm avèk ekip Atletico Bilbao a ki te fè final kote Atletico Bilbao te genyen final sa sou Mallorca 4 a 2, paske match la te fini 1 a 1, te al nan pwolongasyon. Atletico Bilbao te genyen 4 a 2, sa ki vin pèmèt Atletico Bilbao ansanm avèk Mallorca te gen biyè kalifikasyon pou t al jwe Super Coupe d'Espagne la. Pou Mallorca te rankontre ansanm avèk Real Madrid, se tiraj osò ki te fèt, epi menm jan tou Atletico Bilbao te retwouve Barcelone sou wout li. Nou ka pale Super Coupe d'Espagne la, Super Coupe d'Espagne la, se yon konpetisyon foutbòl ofisyèl e espanyòl pran ki te òganize, nou ka di li gen 43 an, li te òganize, li te pran nesans an 1982. Se lè sa a yo te premye fè sa ki rele Super Coupe d'Espagne la. Jan nou di l deja, li gen 43 ane depi li egziste. Premye edisyon an te fè an 1982, kote Real Sociedad te nan final ansanm avèk Real Madrid, kote Real Sociedad ki te genyen final sa fas avèk ekip Real de Madrid la. Nou ka di jwè ki genyen plis gòl nan konpetisyon sa, se Lionel Andrés Messi ki genyen 14 reyalizasyon, gen Raúl González ki genyen 7, epi Karim Benzema 7, Hristo Stoichkov ki genyen 6, JB ki genyen 6, epi Frédéric Kanoute ki genyen 6 reyalizasyon. Epi pou ekip ki genyen plis Super Coupe d'Espagne, se Barcelone ki genyen 15, Real Madrid genyen 13, Athletic Bilbao genyen 3, Deportivo La Coruña genyen 3, Atletico Bilbao genyen 3, Atletico Madrid, eskize, genyen 3, epi Valence genyen youn, Sevilla genyen youn, Saragosse genyen youn, Mallorca genyen youn, Real Sociedad genyen youn. So, se Barcelone ki an tèt avèk 15 Super Coupe d'Espagne. Si Real Madrid te genyen Super Coupe d'Espagne ki te fèt 12 janvye 2025 nan peyi Arabi Saoudit, li t ap egalize ansanm avèk Barcelone ki ta pral genyen 14-14, men se byen malere sa pa fèt. Se Barcelone ki nan tèt klasman avèk 15 Super Coupe d'Espagne. Jan n konnen l deja, nan chanpyona sa, se 40 milyon dewo pou ki rekonpans an, men nou ka di federasyon foutbòl espanyòl la te jwenn 20 milyon ewo, epi Real Madrid, anvan li al jwe final la ansanm avèk Barcelone, yo chak la te jwenn 6 milyon ewo, epi Mallorca, ekip Mallorca te jwenn 1 milyon 500 mil ewo pou patisipasyon yo nan sa ki gen rapò avèk Super Coupe d'Espagne la. Nou deja di w kilè li kòmanse, kòman 4 ekip yo fè jwenn tikè yo pou al jwe Super Coupe d'Espagne la, konbyen ane li genyen, ki ekip ki gen plis Super Coupe d'Espagne, ki jwè ki gen plis gòl nan konpetisyon sa. Kounye a, n ap fè yon ti antre dirèkteman nan match foutbòl ki te opoze Real Madrid ansanm avèk Barcelone nan. Nou ka remake Barcelone te kanpe ekip. Barcelone te kanpe an 4 2 3 1 kote yo t ap jwe nan kan avèk Szczesny epi Alejandro Balde, Martinez, Pau Cubarsí, Koundé, sa se 4 defansè yo. Epi nan mitan teren an, yo te gen Gonzalez, Pedri epi Marc Cubarsí, Marc Casado epi l te gen devan Raphinha, Gavi, Lamine Yamal epi yo te jwe an pwent ansanm avèk Lewandowski. Real Madrid te kanpe ekip li an 4 2 4 1. Li te jwe nan kan li te 4 2 3 1, 4 2 3 1 Real Madrid te kanpe. Li te jwe nan kan avèk Thibaut Courtois, li te jwe avèk Vazquez, Tchouaméni, Rudiger, Mendy, epi Valverde, Camavinga, epi Rodrygo, Bellingham nan mitan, epi Vinicius. Epi yo te jwe avèk Mbappé nan pwent. Bon, anpil moun ap poze kesyon, poukisa Tchouaméni te nan 11 de depa? So, Tchouaméni vrèman, sa son erè e coach Ancelotti fè kote li te chwazi titilarize Tchouaméni nan plas Asensio, paske non sèlman Tchouaméni te gen match yo, Tchouaméni te soti blesi, te soti sou blesi, se nan vestyè Tchouaméni t al pran swen, epi nan 11 de depa sa a ke ou pral jwe yon final avèk gran rival ou ki se FC Barcelone, malgre li t ap mal jwe nan chanpyona, paske li te pèdi pou 2 3 match nan chanpyona ki koz Real Madrid avèk Atletico Madrid devan Barcelone. Men se yon klasiko rete yon klasiko e anplis se yon final. Pa t gen posiblite menm pou Tchouaméni te nan 11 lan, te nan 11 de depa. Apre sa ankò, sa nou ka remake nan ekip Real Madrid la, Lucas Vazquez, bon, nou pa konnen kisa mesye yo ap fè. Paske Lucas Vazquez pase anpil, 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 anpil mizè jodi a nan final la ansanm avèk Atletico. Kote Mendy tou, e Lamine Yamal fè Mendy soufri anpil, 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 anpil. Chak fwa Lamine kontre ansanm avèk Mendy, so anpil te gen anpil soufrans. Valverde, nou konnen Valverde ki jan Valverde ye, malgre Valverde t ap byen jere Raphinha, men Raphinha te detèmine pou final la, te vrèman detèmine. Paske a 2 repriz, a 2 repriz, premye fwa li Valverde bon sou Raphinha, men nan dezyèm fwa, e Raphinha di kanpe la gason kote ou prale, li fè kwochè a, epi li voye Valverde ale, epi li fè pas la kote Balde ki t ap kouri ansanm avèk Raphinha, epi fè pas la, epi se la Barcelone vin fè gòl la. So, pou ekip Barcelone nan, tout jwè yo, nou ka di, tout jwè yo te reponn, te reponn, jwè yo t ap byen jwe nan match la. So, avèk yon sipè Szczesny anba gòl la, misye te vrèman byen jere kaj Barcelone nan. Bon, sa ki gen, k ap fè aktyalite a, se sa ki gen, e Ronald Araujo ki mande kite ekip Barcelone nan. So, se pa Barcelone an swa ki ta vle voye Ronald Araujo ale, se Ronald Araujo ki mande pou l ale. Pa rapò avèk Cubarsí, avèk Martinez ki ap bay mesye sa a ban. Se sa k fè foutbòl la, san tout moun ap di se yon bagay ki engra. Depi w blese ladan, gen posiblite pou tou pa, ou pa ka titilè ankò, paske ap gen lòt jèn k ap vini. So Martinez ki a 32 zan, k ap byen jere, li tounen mèt defans nan ekip Barcelone nan, e Cubarsí k ap byen jwe, Cubarsí k ap byen jwe. Men menm si se mwen menm dirijan Barcelone, kòm se a Ronald Araujo ki mande pou ale, mwen menm m t ap konsève Ronald Araujo paske a 32 zan, Martinez, so, pa vrèman gen anpil li ka bay ankò. Ronald Araujo se yon ti jèn li ye, li gen tout foug li sou li. So, m t ap konsève Ronald Araujo nan plas Martinez la. Se vre Martinez ap byen jwe nan moman an, l ap byen jwe, men mwen t ap prefere, m t ap mete presyon pou jwè a rete. Men depi jwè a pa vle rete, ou mèt fè sa w vle, li p ap rete. Se ale pou l ale ke li deside ale nan ekip Juventus la. Ke l ap fè Juventus byen anpil, epi pou Barcelone, men Cubarsí ansanm avèk Martinez ki pral jwe. So, men se nan moman sa Martinez blese, nou poko konnen pou konbyen tan gen apre 4 semèn l ap retounen, but ka di mwa, dezyèm semèn oubyen premye semèn fevriye l ap retounen, men so, èske la Ronald Araujo ap toujou ale ou pa? Sa se desizyon sa rete ansanm avèk Ronald Araujo. Ok, se yon bèl final, se yon bèl final, Barcelone genyen 5-2, 5-2, se yon imilyasyon 5-2 nan Bernabéu a, kote Kylian Mbappé make gòl ki te ouvri skò a. Apre sa, Lamine Yamal vin egalize, epi lòt gòl yo vin vini answit. So, on Jules Koundé tou, Jules Koundé ki te reponn prezan nan match la, li fè anpil bèl sant. Se sa yo, Hansi Flick ap ret tann nan men, paske lè ou santre, fò sant ou yo ka depase defansè yo. E depi yo depase defansè yo, ou jwenn yon Lewandowski ki gen yon wotè, ki ka frape a nenpòt ki lè. E Raphinha nan moman sa yo ka fè yon bon travay, ki reponn prezan, ka fè gòl de la tèt, so, ki gen yon ti wotè tou pa rapò avèk Lewandowski ki pi wo pase misye. Men li vrèman te reponn prezan nan match la. Deja, se la nou kite, mèsi, mèsi paske ou te pran tan pou te gade videyo, pou te tande kòman nou t ap fè ti elabore sou final ki te opoze Real Madrid ansanm avèk Barcelona. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Ciao!